se yon tretman natirèl ki pou retire tach nan vizaj nou. Ann kòmanse. Sa n ap bezwen, yon pòmdetè, mwen gentan lave l deja, ou kale l, ou lave l, ou pran yon bò. M ap bezwen zonyon, mwen pa pran anpil zonyon paske w konnen zonyon pike. M ap bezwen sitwon. Ok. M ap bezwen graj. Mwen pa itilize l nan blendè, m pa blende l paske zonyon an ap fè, ou konnen blendè nou ka fè ji a blendè, zonyon ap rete, gou zonyon ap rete nan blendè a, sant zonyon ap rete nan blendè a, se sa fè mwen pa blende l, mwen jis graje l. Ok. Eskize m. An nou kòmanse. Mwen pran pòmdetè a, mwen graje l. Si nou tande bri, sorry, mwen rete nan yon zòn lari. Zòn mwen rete a se nan yon zòn lari mwen rete. Tout tan machin ap pase, moto ap pase, sa fè m ap kite kay sa. Paske gen bri twòp, machin, moto pase nan zòn sa twòp. Se nan zòn lari mwen rete, mwen rete tou pre lari. Mwen rete, kay mwen, kay mwen ye a se nan lari. Avè l. W ap fè 3 jou. Si w pa gen frijidè, achte glas, mete l, swa mete l yon kote ki pou fre, pou ka konsève pou 3 jou. Paske se 3 jou pa semèn. Toujou itilize, li fini fè 3 jou pou 3 jou, li fini fè l pou 3 jou. Ok, li vrèman bon. Li etire tach, epi zonyon bon pou, zonyon bon anpil pou kò. Li vrèman etire tach, li vrèman nòmal. Li vrèman bon, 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 li bon anpil, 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 anpil. Etire tach epi li fè figi w vrèman fre. Li fè figi w, li netwaye vizaj ou, ba w bèl koulè nan vizaj ou. Lè w ap itilize li, w ap fè li fè 5 minit nan vizaj ou. Lè w ap rense l, w ap rense l avèk yon ti dlo tyèd. Ok? W ap rense li avèk yon ti dlo tyèd. M pral pran kiyè pou mwen. Ok? Men sitwon an. W ap pran yon kiyè sitwon. Ok? Yon kiyè sitwon. Wi, yon kiyè sitwon. Ok, ou bat yo ansanm. Ou bat yo byen, byen bat li, byen bat li pou vin fè yon pat. Wè, byen bat li. Pou li fè yon pat. Pa mete plis pòmdetè ke zonyon. Ou konnen zonyon an ap vrèman pike zye nou. Mete plis pòmdetè, men w ap mete yon bon bò pòmdetè oswa w ap fè pou 3 jou, ok. Kantite w ka fè, men pou 3 jou pou fè. 3 jou pa semèn. Pa fè plis, 3 jou pa semèn. Li fini, epi w ap refè l ankò pou 3 jou. Ok? Wè? Ok? Fin bat li. Li tounen pat la. Mwen pa genyen koton pou mwen itilize l. M ap itilize la menm. Ou menm ki gen koton, ou ka mete koton pou pase li nan vizaj ou. Kòm mwen pa gen koton, m ap itilize la menm. W ap mete li nan vizaj ou, wè. W ap mete li, w ap mete li, w ap mete li nan vizaj ou. W ap mete li, w ap mete li. Ok. Epi w ap kite li fè 5 minit. Apre 5 minit, w al rense li avèk yon ti dlo tyèd, ok? Yon ti dlo tyèd, w ap rense li avèk dlo tyèd, ok? Men se 3 jou pa semèn pou nou itilize l, pa plis. N ap mete li nan frijidè pou li ka vin tounen yon pat, ok? Pou li ka vin tounen yon pat. Se non pa m se Yvonne. M ap di nou abòne a chanèl la. Mwen renmen nou anpil. E m ap di mèsi a tout moun ki abòne ansanm avè m. Sa ki poko abòne, m ap di nou byenveni. Mwen renmen nou. Si nou ta renmen konn plis de mwen, fè yon kòmantè, di m kisa nou ta renmen pou mwen fè kòm videyo pou nou, ok? Poze m kesyon. Mwen renmen nou, ok? Bizou, sipòte m, pataje chanèl la avèk fanmi nou, zanmi nou, ok? Epi like, kòmante. Mwen renmen nou anpil. Bizou! Mwah!